Oh! Gade yon moun. Kòman w ye la, Samy? Oh, w ap mache sou mwen pi dwat toujou, gad jan m bèl ban mwen. Oh, ou twò, ou se ou fon ti tan, se pa ba w dwa pou vin anbrase m konsa. Kòman sa? Di m kòman w ye menm, gad jan w bèl. Mèsi. Waw. M felisite w wi. Ou panse m t ap pi mal? Poukisa w di sa? Ou panse m te ka pi mal? Men non, ti règ te pase, se ke nou pa t ka ansanm, bon. M panse ke m pa t ap janm swete mal pou ou. Men se yon moun ke m rete avè l, ou konprann? So gade, mwen wè w, m vrèman kontan, e kè m kontan piske m wè w. Ou konprann? Wi, pa gen pwoblèm. Mwen anfòm wi, gras a Dye. Kòman ye? E nou zòn sa w rete? Wi, mwen sa sa. Vrèman? E ou sa w ap fè nan zòn nan la? Bon, yon ti mache m ap fè, epi mwen tou fè yon ti kanpe la, m ap ret tann yon moun. Ah, ok. Ou konnen lè. Kòman mari w ye? Non, m poko gen bagay konsa. An? M poze, m poko gen bagay konsa. Ou si? Wè lè ou rete, ban m di w yon bagay. Wè lè ou rete san w pa gen mari, mennaj, li plis ok. Ou dòmi, ou pa leve bò nan kabann pou prepare manje, ou pa gen moun w ap panse a li menm. M plis fikse m sou etid mwen. Ou kwè sa? Men non chè, m panse ke ou kapab chèche yon moun pou fè vi w. Ou wè lè m te avè w kòman m te vini m ap w ap fè m fè jalou, m rete tankou se yon ti i. Kounye a la m byen kontan wè gen chanjman ki fèt. Ban m di w, se ke jalouzi a se yon bagay ke w chwazi fè, se pa yon bagay ki sèlman rete l antre nan ou, ou konprann? Se ke ou te fè jalouzi pou yon pakèt de seri de bagay ki pa t menm vrè, ou konprann? Ah non, kite bagay sa yo, kite bagay pase. Kòman madanm ou ye, pitit ou menm? Ah, m pa gen madanm, depi lè ou fin, mwen avè w nou fin separe a, so, pa gen yon bòn vi pou mwen, ou konprann sa m di w la? Janm wè w anfòm, ou menm, bon m t avè w te gon lòt epi kounye a m kite avè w pa genyen. Men petèt se erè sa ke m te fè epi m ap peye l kounye a, ou konprann? Se ke depi lè nou pa ansanm la, m pa janm gen yon moun nan vi m, ou konprann? Enben m p ap twò rete, m p ap twò rete fè ti pale avè w Men sa w panse cheri, nou ta pran, ban m nimewo w ankò, nou ta fè yon ti pale, nou te kapab fè yon rankont tout sa, petèt. Telefòn? Wi. M toujou gen menm nimewo a, m pa chanje telefòn nan. Vrèman? M ap rele w, paske m ta renmen ke nou fè yon ti rankont epi nou fè yon ti pale. Ou ta vle fè yon ti chita pale ansanm avè m wi? Wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ebyen kòm ou konnen m prese, m pral nan yon reyinyon nan legliz mwen, m ap rele w pou n fè rankont lan. Sa w wè? Byen pa gen pwoblèm. Bò 2 zè, nou ka fè yon ti rankont bò plas la anba la. Wi, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou ta fè yon ti pale plis. Yeah, m kontan wè w wi. Mwen menm tou m kontan wè w. Dakò, tchao. Waw, ou vrèman bèl. Mèsi. Tann dat m ap ret tann ou la, sa w t ap fè lan kay la toujou? Oh, m kontan. M ap ret tann ou depi talè a la. M t al nan. E kisa w t ap fè la? M t al fè yon ti pipi, m t al gade vizaj mwen si l te, si l pa t byen swe. So nou t ap sòti, m p ap sòti ansanm avèk ou ankò. Oh, sa w gen la? Wa. Non, non, men ou mèt bay vag, ou mèt kanpe. Tout bon? M p ap sòti ansanm avèk ou ankò, so m pral kote yon patnè m anba a. So, n ap pale. Lèzanj. Bon. Ou konn rezon ki di w ki fè ke m di w fòk nou rankontre pou nou fè yon ti pale? So, m te kòmanse di yon pawòl talè, m pa konn si w te raple w byen, m te di w depi ou fin kite m lan, se ke. Ou pa gen madanm, ou pa gen mennaj, ou pa gen pitit. So, m pa gen madanm, m pa gen mennaj, men sèlman m santi ke m gen yon vid nan kè m, se ke m bezwen w. M bezwen w back nan vi m. Ou konnen poukisa m pa gen mennaj ni mari mwen menm, w ap tande m? Si m gen yon nèg, bagay yo chanje kounya. Wè lè m te avè w lan, m te depan de granmoun mwen, de frè m, tout bagay m bezwen se yo menm. Men kounya lan, m sou kont yo. Si pou m gen yon moun nan vi mwen, fò bagay yo ta chanje. Imajine w, m bezwen achte yon machin. Ay di fò w ka ede m. Ok? Epi, kite m, ok, yon lòt ide ankò. Apre machin nan, m ta bezwen nan lakou manman m nan pou m ta fè yon gwo pisin pou m ka benyen. Ay di si m gen yon moun nan vi mwen, fò l ka ede m nan bagay sa yo. Maniki mwen fè sa chak samdi. Wè le dimanch, nan studio m al fè fasyal mwen. M pa nan pèdi tan. Fò w ka ede m, e pou sa wè m rete m pa gen moun, m rete sou kont fanmi mwen. Vrèman? Non, m panse ke Tout sa w di yo, si yon moun renmen yon moun depi l gen posibilite l kapab fè yo pou li, ou konprann sa m di w la? Sèlman posibilite a ki pou pèmèt moun nan fè l. Men ou menm kounye a w ap travay? Bon, an reyalite m ap travay, men m pa touche twò gran mwayen pase sa. E mwen m etidye, m ap etidye, si m vin gon moun nan vi m, moun nan pral, kòman m te ka di, pral vle pou m fè lanmou avè l, pou m nan sot sa avè l, pou m al lakay li, fò l ka ede m. Premye bagay, si w ka ede m nan machin nan, m pa gen pwoblèm, n ap tounen ba. Fò w ta ban m yon ma, oh! Gadon kaka! Se pa kounyè la mesye yo gen pwen sou yo, m chita m ap pale avèk mesye la li disparèt sou mwen la sanm pa wè. Ou kwè se pou bil yo? Ay! Kite m rete jan m ye la bizou mwen. Paske wè pral gon moun li pral nan fè lanmou avè w. Ok fò w ap panse fè vye jalouzi epi manman k ap depanse, non cheri m pito rete konsa. Cheri. Ay. Dezole cheri. Ban m di w. M vrèman dezole pou sa k te pase talè a. M sonje m te repete yon mo ke m pa t dwe repete. M jis retounen pou m kapab di w padone m pou sa k te pase talè a. Men, talè, a bon, w te byen di. Se pa son move moman an moun t ap pase non. Bon, ban m di w, m ap gentan eksplike w sa aprè, men m jis vle ke w padone m kounye a. Aprè sa, m ap eksplike w sa k te pase a. Pou m padone w? Wi. Please. M santi m tris wi. M gen randevou pou m sòti avè w, men m ap tounen, ou fè yon eskandal avè m. M kapab konprann sa, m kapab konprann sa, men talè a se yon bagay ki te jis pase nan tèt mwen epi. Kisa l te ye talè? M di w sa deja, m ap gentan eksplike w kisa l ye. Non, fòk ou di m li la, kòmanse. Non, m ap gentan di w sa, jis padone mwen epi aprè n ap retounen sou sa pou m ka eksplike w kisa k te pase a. Nan moman sa la, m jis vle w padone m. Ok, dakò. Wè, premye fwa w fè sa, dezyèm fwa tou kite. M tou avèti sa. Ban m di w chè, m renmen w anpil, m pa janm vle yon bagay konsa rive. Pa janm vle? Ou konprann sa m di w la? Sa k te konn avan yè la menm? Ban m di w, ou se moun ki fè kè m kontan, ou se moun ki pa janm kòmsi fòse m fè yon bagay ke m pa kapab. Ok? So, m vrèman dezole pou tout sa k te pase yo. So, m swete ke nou reprann vi nou ansanm. Dakò, m ta swete sa pa rive ankò. M pwomèt ou sa. Ok, dakò. One love, cheri. Ay! Sa k fè m renmen. Waw, m renmen sa, mèsi.